cheri, depi m avè w nou ansanm lan, ou pa janm ban m kle telefòn ou. E tandiske ou gen kle pa m lan. Oh, cheri, kle telefòn mwen tou? Ou pa gen kle kè m, ou pa gen kle telefòn mwen? What? M pa gen kle kè w? Sa w tande a wi. Enben nan betiz w ap pase m cheri. Ok. Alèkile fanm pa renmen gason pou bèl. Continue. E poukisa fanm renmen nèg? Pou sa w kapab fè pou mwen? Ok. Alè m pa fè pou ou, depi otrejou ou prèske mete m pòv, m pa ka fè pou ou. Sa w fè pou mwen la? Plimen m tout jounen? Cheri, tanpri souple, ann al wè paran yo. Continue. Ann al wè paran yo. Continue. Ann al wè paran yo. Continue. M pa ka viv nan relasyon sa, n ale. Ann al wè paran yo. M pa ka viv konsa. Kòmsi paran yo ap fè w ban m kòb? M pa konnen, men fòk yo di yon bagay nan sa paske se yo konnen. M pral kote granmoun yo. M pral di granmoun yo konsa, ou on jan ansanm avè m lakay la, m pa konprann pou yo di w pawòl nan sa. E m renmen w anpil, epi w ap fè m soufri. Non, m pa ka viv konsa. Mwen ki fè tèt ou soufri, cheri. E m soufri tansyon kè mwen menm. No problem. Tansyon kè? Enben m ap mouri. M ap mouri? Ebyen, avan nou pase lakay la, n al lakay granmoun yo anvan. Depi granmoun yo ap fè w ban m kòb. M a tou di yo pa vle ban m kòb pou m mete m fre nan lari a. M ale nan. Shit mesye! A mwen la m achte yon tenis sa mesye, tenis sa gentan twò piti mwen. Kyèt mesye, pwoblèm sa genyen la ou pa mezire, ou pa achte bagay la ou pa mezire men kounye a bagay la twò piti mwen menm. Shit! Oh Gary, sa k pase konsa menm? Yon tenis m achte avan la menn, tenis sa twò piti mwen la menn. Oh mwen konnen se pye w yo kase wi menn. Non, bagay la pa pou pye la menn, tenis sa twò piti mwen menn. Depi avan m achte l la menn, l ap manje pye m la menn. Sa vle di yon tenis ki koz w ap mache sou zòtèy konsa menm? Wi, jan w wè a wi frè a. Ebyen nan lavi sa tout moun gon pwoblèm menn. Men ou men tenis ou twò piti mwen fanm sa twò gran pou mwen, m ay mennen ale. Oh!